Lanmò 2 jèn dansè Misty Jean yo vrèman boulvèse tout moun. Lè w ap gade nan ki kondisyon yo touye yo, apre yo boule yo, franchman, se bagay trajik nèt, se bagay terib nèt. Bagay sa choke tout moun. Bagay sa boulvèse tout moun. Antouka, ann gade kòman bagay yo ye. Antèman 2 jèn dansè Misty Jean yo ke yo touye boule epi pran ògàn yo, selon enfòmasyon k ap sikile. Ebyen, lè n ap gade la, nou kapab wè zanmi, fanmi k ap vin bay yon dènye orevwa a 2 dansè sa yo, ki vrèman, lanmò moun sa yo vrèman frape tout moun. Anpil moun kriye, anpil moun vrèman tris pou sa k pase a la. Ebyen, lapolis li menm, li kontinye ap mennen ankèt li sou moun yo ta va sispèk ki fè krim sa a. Ebyen, kowòdinasyon de près avèk relasyon piblik, DCPJ, ap chèche Bretus Robert Harry, se moun yo sispèk ki touye Nancy Dorlean, ki gen 25 an, e Sébastien Petit ki gen 20 an. Ebyen, nan lankèt ke direktè santral oubyen direksyon santral polis jidisyè a ap mennen sou krim sa a, ebyen, yo ta va dekouvri yon machin ke sispèk la genyen, ki se yon Toyota Hilux 4x4 ki anrejistre sou non misye, Bretus Robert Harry. Ebyen, se nan machin sa a yo estime ke misye t ap transpòte kò 2 viktim yo. Ebyen, lapolis li menm, yo poze sele sou machin nan avèk yon ekip syantifik k ap travay sou dosye sa pou kapab jwenn yon solisyon.